Anpil moun ap reflechi, anpil moun ap fè dè analiz, ap panse sou kesyon vwayaje, vwayaje. Moun Ayiti, moun Brezil, moun Chili, Sendomeng, Meksik, etc. Anpil moun ap prepare, ap veye yon koulwa jis pou yo kapab lase bòt yo. E jodi a nan videyo sa a, nou pote enfòmasyon pou ou. Nou konnen anpil moun te tante rantre nan peyi Giyàn, kisa ki tonbe? Giyàn anglèz presizeman, kisa ki tonbe? Ki dènye nouvèl ki tonbe? Jodi a, nou pote sa pou ou nan videyo sa. Lòt nouvèl ankò nou pote pou ou, avoka imigrasyon peyi Etazini an, nou pote tout ti detay pou ou nan bon lang manman w ak papa w. Nou pral fè w tande avoka a nan videyo sa. Se sa k fè nou espere ke ou konprann e ou gade videyo sa jiska lafen. Paske avoka imigrasyon an, li pral fè nou, li pral eklèsi nou nan lang manman nou ak papa nou menm. Moun Meksik yo, moun Brezil, Chili, kòm m konnen anpil moun ap planifye, anpil moun ap aranje, ap prepare, anpil moun tout deja demare, anpil moun deja rive. Donk nou kwè enfòmasyon sa yo ap vrèman enpòtan pou nou. Nou genyen avoka imigrasyon an ki pral fè yon detay pou nou an kreyòl sou kesyon desizyon ke jij Kou Siprèm Etazini an li bezwen, li vle pran kont imigran ki te rantre de fason ilegal nan peyi Etazini. Nou vin avèk videyo an pou nou kapab fè w tande tout detay kòman sa ye. M kwè gen kèk bagay ki di la, èske sa yo pral ka fè vrèman nan kominote pa nou, paske m pa kwè yon Ayisyen ap dakò retounen Ayiti pou l al mande eskiz pou l tann rezidans li. Donk, nou envite w tande. Se desizyon, so, premye bagay nou bezwen konprann, se desizyon jodi a li sèlman afekte yon gwoup moun ki tonbe nan de kategori. Premyèman, fòk yo te antre Etazini ilegalman. Sa vle di, yo janbe lafwontyè san viza, yo antre nan batiman san viza. Fòk ou te aplike pou TPS e ou te jwenn TPS. Kounye a, si ou te vini ilegalman, ou te jwenn TPS, desizyon Tribinal Siprèm Dèzetazini fè yè, lendi 7 jen, di ke sa pa ba ou chans pou ta rezide Ozetazini nòmalman tankou moun ki te vini avèk viza. So, moun ki vini avèk viza, si ou pi piti pase 21 an, ou gen manman, papa sitwayen, oubyen si ou se yon moun ou marye avèk sitwayen, oubyen ou menm se yon papa yon sitwayen ki gen plis ke 21 an, si ou te vini Ozetazini legalman, ou ka jwenn rezidans isit Ozetazini san sòti. Si ou te vini ilegalman, ou pa kapab jwenn rezidans isit Ozetazini. Fòk ou ta tounen bak nan konsila Dèzetazini nan peyi pa w, mande yon padon pou ta tounen bak Ozetazini avèk rezidans. Sa Tribinal Siprèm di, se sa pa chanje, se egzakteman jan l te ye avan. Mèt Burns san di petèt desizyon Kou Siprèm nan bay kè sote. Èske si yon moun gen TPS, menm si l pa t antre isit avèk yon viza, li jwenn otorizasyon pou l vwayaje al nan peyi l e lè l ap retounen, èske kounye a li vin tounen yon moun ke yo admèt legalman Ozetazini e ki kapab aplike pou rezidans pèmanan kounye a? Bèl kesyon nèt. So, lè anpil moun te kòmanse jwenn TPS nan ane 1989, 2000, 2001, 2010, lè Ayisyen te jwenn, lè imedyatman TPS te vini, si ou te vwayaje, nou menm avoka imigrasyon, nou te pè ke menm si ou te jwenn pèmisyon vwayaje, ke imigrasyon andedan Dèzetazini ta ba w pèmisyon, men imigrasyon nan ayewopò yo pa t ap pèmèt ou rantre, e menm si yo ta pèmèt ou rantre, ou pa t ap rantre nan menm status. Men nan 2010, 2012, konsa konsa, nou kòmanse wè ke yo pa sèlman pèmèt ou rantre, men kounye a, yo te kòmanse konsidere w tankou ou te antre legalman, prèske menm jan avèk yon moun ki te tou vini avèk viza. So, gen de fason pou antre Dèzetazini legalman. Genyen sa ki rele enspeksyone, sa vle di ke ou gen viza, ou montre l, yo enspekte viza, yo pèmèt ou antre. E dezyèm, se yon bagay ki rele parole. Parole, se ou rive, ou pa gen viza, men ou bay bon rezon pou yo pèmèt ou antre. Lè moun avèk TPS li mande pèmisyon pou li vwayaje, sa rele advanced parole, sa vle di. Se kòmsi yo ba w pèmisyon pou ta rantre menm avan ou sòti, e moun sa yo, yo t ap antre avèk parole. Men kounye a, nan mwa dout lane dènye, te gen yon desizyon nan tribinal ki di ke lè ou rantre, ou pa chanje status de moun ki te antre orijinèlman ilegalman a yon moun ki kounye a antre legalman avèk parole, tounen back nan menm status ou te genyen avan. Ki vle di ke ou te vini ilegalman, ou vwayaje avèk pèmisyon, ou tounen back avèk pèmisyon, men ou toujou konsidere tankou ou te antre ilegalman. So, sa te anpeche anpil moun. Mwen te gen plizyè kliyan, yo vini ilegalman o debi. Kounye a, avèk desizyon sa, out 2020, fèt ke ou te rantre avèk pèmisyon pa di ke ou te antre legalman, se kòmsi ou tounen back nan menm status ou te genyen premye fwa. Mwen rete kwè ke nou t ap tande e nou tande tout sa ki di la a sou desizyon ke jij Kou Siprèm ameriken an vle, li menm li vle pou aplike nan peyi Etazini. Donk, nou santi ke sa li vrèman afekte imigran nou yo ki te rantre nan peyi Etazini de fason ilegal, paske nou konnen gen anpil konpatriyòt nou ki te deja rantre nan peyi sa a, se travèse yo te travèse san ke imigrasyon pa t konnen an reyalite ke moun sa yo nan peyi an. Donk, moun sa yo pral nan yon difikilte total la pou yo jwenn dokiman. Kòman sa ye sou kesyon moun ki te rantre nan peyi Giyàn dènyeman yo? Giyàn anglèz li voye bak oubyen li depòte oubyen l retounen 22 ayisyen ki te tante rantre nan peyi l lan. E kòm nou te deja di deja, e nan yon videyo ke Giyàn Anglèz li te mande fòk pou yon moun, yon Ayisyen, pou yon Ayisyen rantre nan peyi l lan, omwen fòk se ak viza yon Ayisyen pa kapab rantre nan peyi a, nan peyi ou an nan moman sa a. San viza, san viza ou pap kapab rantre byen ke pa gen yon viza ki disponib vrèman, men yo di yo entèdi yon Ayisyen rantre nan peyi yo an san viza. Sa vle di bagay yo ap dejenere de jou an jou, kòm nou konnen epidemi an ap fè ray, Brezil li menm rezon ki fè li entèdi etranje, se pa Ayisyen sèlman, se etranje an swa li entèdi antre nan peyi l lan paske tout fwontyè l yo fèmen akoz de pandemi an k ap fè raj nan mond lan, pou n pa di nan peyi Brezil prensipalman. Kòm nou konnen Ayisyen tout rèv yo se vwayaje, se ale, ale, ale pati. Donk, sa vin afekte anpil Ayisyen paske m konnen gen anpil moun ki t ap tou pwofite okazyon sa a e pandan yo rive Brezil pou yo te fofile, pran wout lan pou yo ale nan peyi lakay Tonton Sam. Nou te kontan pou nou te avèk ou nan videyo sa a. N ap tounen pou yon lòt videyo. Babay tout moun.